Kòman pou m retounen avèk ex mwen? Kesyon sa menn, se li yo pi poze m. Men pandan w ap poze m tout kesyon sa yo, ban m di w. Poukisa ou vle tounen avèk ex ou? Sa k pase tout moun, non m se Dorimbo, m manke bliye intro m nan. Èske se pou rankin? Èske se pou revanj ou vle tounen avè l? Èske se ou menm ki te koz li kite w? Oubyen èske se depann ou depann de lanmou l lan? Èske vrèman moun sa pa toksik pou ou? Èske ou te alèz nan relasyon an? Èske si w te rete nan relasyon ak moun sa, èske l pa t ap detwi w menm? Se tout kesyon pou poze tèt ou avan w al eseye rekipere yon moun ki te kite w. Ok? Si w se yon nèg ki depann de afeksyon moun nan, konnen relasyon sa, li te toksik. Si relasyon sa t ap detwi w menn, poukisa ou vle tounen ak moun sa? Reflechi ok, poze tèt ou tout bon kesyon. Si w wè li pi bon pou moun sa tounen avè w, ok, pa gen pwoblèm. But, si w remake ke te plen bagay negatif nan relasyon sa, rete pou kò w menn. Fokis sou tèt ou epitou w ap jwenn yon lòt moun pi bon ke sa. Si tout bagay ok, ou fin reponn kesyon an, fè m konfyans, nou pral montre w tout etap pou pase pou ka retounen a moun sa. Nimewo 1, frè m, ou pral fon silans, ok? Ou pral pran yon distans, se pa nenpòt ki distans. Kidonk, ou pral demake w nèt, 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 nèt sou moun nan. Ou pral fè tankou ou te bliye egzistans moun nan pou moun nan pa menm wè ke li remake w parapò se ou menm k ap fè l wè w. Ban m eksplike w. Lè moun sa pa ansanm avè w ankò, li vrèman enpòtan pou pran distans ou. E pa nenpòt ki distans. M pa vle w li stati l, m pa vle w al like foto l, m pa vle tout bagay sa yo fèt. M pa vle menm pou l menm remake w pandan tan sa yo menn ou pran distans ou an, ou pral kreye yon mank. Sonje, ou te la, ou pa la ankò. Yon pwen enpòtan pou rekipere yon moun ki te kite w, se kreye yon mank. Se pran distans ou epi vin yon defi pou moun sa. Pou moun nan di kyèt, m annik kite avè l, li te la, li pa la ankò, m pa janm tande l ankò. Kote l ye? Sa l ap regle? Ok, m pa vle ou montre l okenn siy de vi. Pran distans ou menn, kreye yon mank lakay moun sa. Si ou pa pran distans ou avè l, ou rete ap plenyen, ou toujou ap mande l tounen, m garanti w ke mank lan p ap janm kreye. Premye bagay ki enpòtan, se pran distans ou, epitou pou ka kreye yon mank lakay moun sa. Dezyèm bagay m vle w fè menn, ou pral fè bagay k ap fè w du bien. Ou gentan pran yon bèl distans pa rapò moun sa, ou fè anpil tan ou pa tèks li. Epitou, gon bagay ki enpòtan. Pou rekipere ex ou menn, sa pral mande tan tou. M bliye di w sa. Kite tan an fè travay li. Pa bliye tout tan m ap di w sa. Atirans pou fanm ak gason menn, se lè moun yo vrèman distan. Se lè moun yo pa pale ditou. Se sa ki kreye plis atraksyon lakay yon moun. Ou pa remake ke ou toujou ap pale a mennaj ou chak jou, ok? Chak jou. Men, ou fè 2 jou ou pa pale avè l. Fè m konfyans. Lè l vin retounen ap pale avè w, sa w wè? Ou wè plis lanmou. Ok? Ou wè plis lanmou. Ou pa remake sa? Kidonk menn, kite tan fè travay li, ok? Retounen avèk ex ou se pa yon bagay 2 semèn, pa yon bagay 2 semèn, 3 semèn, li ka menm pran 2 mwa. Relax menn, tan an jwe yon wòl enpòtan. Pandan tout tan sa yo, sa w pral fè? Ou pral fokis sou tèt ou pou w ka kontan menn. Ki bagay lè w fè l k ap mete souri sou vizaj ou? Mwen vle pou lè w ap fè bagay avè w pou poste l, m toujou di w sa, pou moun nan gen kontwòl ou. Pa bliye, fanm toujou ap chèche gen kontwòl ex yo. Menm si moun nan bloke w, l ap fè yon fo kont baz pou l konnen sa w ap regle, paske li bezwen wè èske li pran yon bon desizyon menm, èske l te byen fèt li te kite w. Si w se yon nèg, lè moun nan kite w, ou just rete nan yon kwen w p ap regle anyen, l ap di konsa, m te byen rezon m te kite egare sa. But, lè l wè w ap fokis sou vou, lè l wè w kontan, ok, l ap di kyèt, èske m pa fè yon erè la? Se kesyon sa m vle pou l poze tèt li. Se sa k fè ou pral kontan. Epitou, tout bèl aktivite w ap regle menn, w ap poste yo sou rezo yo. Kidonk frè m, kòmanse pa reyalize rèv ou. Chak jou menn, ekri tout sa ki ka fè w kontan, tout sa k ap eseye avanse w nan vi an menn. Brèf, tout bagay k ap fè w ere nan vi sa. Rèv ou, objektif ou, ekri yo epitou di chak jou, m pral travay sou yo. Paske se sa k pi enpòtan pou ou. Pa bliye, se monte nivo w nan tout sans. Otomatikman ou anlè, moun nan ap reyatire avè w kareman. Pa bliye baz li vrèman enpòtan pou l spektatè de sa w ap regle avèk pwòp vi pa w. Pa bliye, 1, fò w aprann viv sèl. 2, kreye yon nouvote menn, kreye yon nouvo chema pou l di, lè moun sa te avè m, li pa t konn fè sa. Kèt, gad kòman l ap byen pase kounye a. Sa k ap pase konsa, m anvi tèks li pou m mande l kòman tout bagay ye pou m wè kòman l ap reponn mwen. E lè moun sa rekontakte w menn, please, pa pale de bagay pase. Pa pale de vye bagay nostalji, ok? Otomatikman ou mete yon nouvote, li pa t konn abitye avè l, ou pa t konn abitye fè sa, fè m konfyans, fanm yo vrèman kiryez, y ap vle konnen sa k ap pase, se poutèt sa y ap rekontakte w menn. Lè w ap pale avè l kounya menn, bliye, bliye si te gon pwoblèm ki te pase, ok? Pa fokis sou bagay sa yo pou l pa di tèt li, li toujou ap panse avèk men sa k te pase. Pa pale de bagay sa yo. Fè kòmsi tout bagay sa yo pa t janm fèt. Epitou, pa mande tounen dirèkteman. Non, pa janm fè erè sa. M konnen w p ap fè erè pou mande tounen dirèkteman. Sonje sa m te di w, mistè la vrèman enpòtan. Si moun nan annik ekri w, ou gentan devwale tout kat ou, w ap mande tounen eksetera, fè makak, fè m. Atirans lan, l ap desann kareman. Paske sa ap just raz pou li, paske li te panse li t ap jwenn mye ke sa, epitou gad sa ou remèt, ok, pa fè erè sa pou w ap kouri presipite mande tounen etc. Non, jwe jwèt la byen menn pa pale de pase, rete yon mistè, se sa k ap pèmèt moun nan pi atire pou l ap poze tèt li kesyon sa, sanble l pa renmen m ankò, sanble l pa vle retounen avè m ankò, e moun sa menm. Si li deside pou l tounen avè w, li pral fè tout sa k posib pou l aranje kò l, pou l ka jwe byen, epitou pou l ka ansanm avè w. Sa ou pral fè, ou pral pwopoze l nouvo bagay. Ban m eksplike w. Si lè ou te avèk moun sa, ou te konn fè apèl nòmal menn, lè l ap pede tèks ou eksetera, byen si kounye a w se yon nèg okipe ou pa gen tan. Di konsa, nou p ap ka pale twò souvan, oke, men sa w panse si nou fè yon apèl videyo? Ou te konn fè apèl nòmal, oke, ou te konn rele l pa WhatsApp, apèl nòmal. Kounye a ou chanje l nan apèl videyo. Si w te konn sòti nan yon bar avè l, lè w ap replase yon randevou, but ou pa tip de nèg ki pral pede tèks avè l tout tan. Kounye a ou pral chanje yon lòt kote pou w al nan yon lòt kote avè l. Tankou la, mete nouvote nan bagay yo. Fò w fè moun nan wè ke ansyen moun nan pa nouvo moun nan kounye a. Pa bliye menn, nimewo 1, pran distans ou pa rapò a moun sa. Kreye yon mank. Nimewo 2, ou pral fè tout sa k posib pou fokis sou tèt ou pou ka gen kè kontan. Epitou pa bliye pou poste sou entènèt la. Nimewo 3, ou pral amelyore nan tout sans, ok? Koup ou menn, stil ou, pa bliye tout bagay sa yo. E katriyèm bagay, lè l vin pale avè w menn, bliye si ou te ansanm avè l nan yon sans. Pa pale de sijè nostalji yo. Pa mande tounen dirèkteman. Fòk ou yon mistè. Epitou, dènye bagay ou pral fè menn, ou pral bay yon nouvote pa. Ou pral pwopoze l yon nouvo bagay ke ou pa t janm fè avè l lè nou te ansanm. Frè m, pran nòt menn, epitou tout bagay ap ok.